Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Antouka rapid e nap pran dosye Bob Kayou a la. Sou dosye la, tout moun pè. Vye rapè masisi sa. Etènèl men nanm ou. Men manman w nan manman w nan menm tou. Masisi son jwèt li ye pou Bob Kayou. E masisi wi frèm, ki a di w. E masisi. M gen voice Bob Kayou la, m pral jwe l. Yow, bòykotaj la, li kòmanse depi lè m kòmanse. Men nenpòt sa k vini an m ap fè l bon mizik. Paske m sonje lè m kòmanse tou piti, 14, 15 an, m gon frè k te mennen m al fè masisi, l pran ti dèyè m bay nèg la. M ap fè lejitim defans, it's ok. Ayayay ayayay ayayay. E malèt malèt li bò kote l wi li fè foto a malèt li wi mesye afè di moun wi mesye vye bob kayou fatra wi mesye map mouri mesye. Oh my God!